Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? E m tounen la pou yon ti videyo. E nou konn sèlman sa m ap mande nou, sèlman sa nou ka fè m kado. Se pataje videyo a, abone avè paj la. Epi, baw. M pral vin avèk kèk, m ap vin bay kèk bagay ki ka koz e yon fi pa vini. M pap bay twòp non, m bay yon ti kal. Paske anpil fwa ou avèk madanm ou, men swa mennaj ou, ou wè l pa, ou wè w ap fè bagay avè l chak jou, ou wè l pa janm ka vini. Defwa w ap di konsa se nan lòt moun l ale, se si, se sela. Ou wè, tout tan w fè 2 zan avèk yon moun, ou yon fi pa janm ka fè, li pa janm ka vini. E chak, e yo di w konn, e yo di w konn fè bagay. M pral bay rezon ki koz, ki ka koz. Ok, premye bagay m ka di w, premye bagay la. Se lè yon fi jwenn a move patenè. Lè m di move patenè, tankou yon moun san l pa avè l vre. Tankou yon moun li avè l pa nesesite. E sa k fè li vrèman mal lè w avèk yon moun ke ou pa renmen, prefere ou pa avè l. Ou avèk yon moun, pandan w ap fè sèks avè l, ou wè w pa, san w pa mache pou li, w ap fè l, w ap fè l menm. Ou atann ke ou menm w ap vini. Non. Li, sa ka rive wi, li ka toujou fèt wi, men l ap difisil anpil, sitou pou medam ki klitoridyèn yo, medam sa yo, but, sa m fè mal pou nou. Avèk medam ki, konbyen de tip de fi genyen? Gen fi ki vajinal, genyen ki klitoridyèn. Ok. Dezyèm bagay ki ka koz yon fi pa vini se lè fi a sibi yon ak de vyolans, tankou kadejak. Sa koz fi a pa vini. Anpil fwa, gen anpil fi ki sibi ak la, li pa vini. Chak lè w ap fè bagay avè l, li wè l pa vini. Men ban m ba w ti rezon. Se menm jan moun nan ap reviv menm sitiyasyon. Se menm ke se pa menm bagay, tankou m te ka di w, se pa nan menm litij lan, tankou youn ap goumen ak lòt, men se menm bagay la. Paske se menm penetrasyon, se menm foure, foure tou a. Ok. Ki vle di, e mesye yo fò n pi pasyan avèk medam yo, ok? Sitou, e lè nou konnen ke fi a, li sibi ak de vyolans sa yo. Lè di la, l ap toujou difisil pou fi sa, swa sou sa, swa vini, swa whatever bagay la. Ok. E twazyèm bagay ki ka koz yon fi pa vini, se lè fi a, anvan m bay twazyèm bagay la, pa bliye. Èske w abone a paj la deja? Ou poko. Ebyen al fè sa. Ou like videyo a? Ou poko. Fè sa. Twazyèm bagay ki ka fè fi a pa vini, se lè fi a li malad, souple. Medam yo, e gen fi ki konn malad ki pa konn si yo malad. Ok, m ka konprann sa. Men, jere sa, paske nou gen ti bagay ki trè senp, ti fèy yo, ti bagay sa yo. Fè yon fason, fè ti te nou bay. Si nou wè n al kot doktè, anyen pa mache, pran remèd natirèl. Y ap ede nou. Ale kot machann yo. Y ap ede nou, y ap ban nou ki fèy pou nou pran, k ap ede nou avèk enfeksyon, m ka di enfeksyon, pribòm, bagay sa yo. Y ap ede nou. Menm ke m konnen gen de maladi ki pa trete, men kanmenm, e fi a m ka di fèt avèk enfeksyon, ak tout enfeksyon. Se kòm ou pral trete bouboun ou pral, swa l rete oubyen l pa rete. Ok? Alò, videyo a p ap long non, e m pa t ap fè anpil tan, se just m te pase bay ti konsèy sa yo. E pa bliye, pa bliye, pa bliye ke, e, timoun yo pa m ap di nou tou, telefòn mwen pèdi. Yo vòlè telefòn mwen, e moun ki vòlè telefòn nan yo konn kòd paske, e lè mwen t ap use telefòn nan, kòd telefòn nan, yo wè l. Tankou, se moun, e pa moun mwen konnen non, men se moun ki t ap rann mwen sèvis. E pa sèvis non, se yon sèvis m t ap peye. E yo vòlè telefòn nan nan menm moman. E si tout fwa nou ta wè yon bagay ta, swa ta lage, swa, paske m gen anpil bagay ki sou telefòn mwen. Paske moun nan moute sou paj Facebook mwen, l ap ekri moun. E si nou ta wè yon lè moun ta ekri nou, mande nou, se pa mwen menm, ok? Mande nou sou paj mwen, se pa mwen menm. Paske tout sa m fè, mwen, si m te ka retire paj la sou lòt telefòn nan, li pa kapab. Paj Facebook, sitou Facebook la, mezanmi, sitou Facebook la. Si nou ta wè moun ekri nou, se pa mwen menm. Maria Berlinda Morency. Sa se non paj Facebook mwen an. M gon paj Facebook ki rele Morancy, m gen youn ki rele Berlinda. Men paj Facebook la m ka di paj Facebook moun ka ekri m sou li a, se Maria Berlinda Morancy. E silvouplè, silvouplè timoun mwen yo, e si n ta yon moun ta ekri nou, mande nou sou non m, nou pa bezwen konnen se mwen menm. E ok. E m ap vin a videyo kote m pral eksplike ki ti detay, ki kòman telefòn nan fè pèdi, tout bagay sa yo. Depi nou vle videyo a, m ap eksplike, m ap fè l pou nou. Epi, nou konn sa pou nou fè deja. M ap tann kòmantè nou sou sa. E yon moun ki konn plis tou, li ka toujou kite ti detay yo nan kòmantè yo, plis lòt moun ka wè. Mesye yo, evite a bagay ke lè nou wè fi a pa ka vini, se lòt nèg li gen, se sesi, se sela. Evite. M pa bay tout de tout non, mwen bay kèk ti bagay. 3 grenn bagay mwen bay. E di la, mesye yo jere sa, jere sa, jere sa paske sa vrèman enpòtan lè w avèk yon moun ou konnen ki sa k koz de bagay. Pa mache di, oh, bagay, bagay. Pa voye monte. Se te avèk nou Maria. Pa bliye kontinye abone a paj la. Epi pataje videyo a. Fè rapid.